Ou, ou, ou. E granm maten sa ou pull up sou mwen bagay sa yo w ap fè m makak met sou l ankò hein. Sa k genyen w pote ban m la menm? Ah misye frekan, granm maten sa m pull up sou ou bagay sa k genyen, kòman w ap pale avè m la? Men mesye oh, ou wè lè w ap vin kay moun vre humm. Ou ou Bon m pa di w anyen k mal mezanmi ou di m frekan wi apa w ap joure m Yo, kòman w ye, kòman w pase nwit ou? Humm e kounya ou ka mande m kòman m ye, kòman m te pase nwit? Pandan w fin derespekte m ou di m pull up, m pa menm konn sa k pull up ou a menm. Humm antouka. Ah babe, ah babe, m pa wè ofans lan la non, jis pou m ap salye w pou w pa ka reponn. Ah ou konnen m se yon moun ki renmen tretman bagay sa yo, m ka fè ti tretman avè w. Men poukisa la ou pa ka di m kòman w te pase nwit ou, ou gentan ap di m oh se kounye a m ka mande w kòman w te pase nwit. Ah fè pa sa babe. Ok, ok, nwit la te byen, gras a Dye, nwit la te byen. Antouka e pa menm kote w m te vin la, e pa menm kote w. E kot Jaycee m te vini. Jaycee pa la silvouplè? Who? Jaycee? Bonjour baby, surprise! Bonjour ma belle, kòman w ye chérie? Waw, ou vrèman bèl maten sa chérie. Kote w pral ou bèl konsa? Ah, nan gym nan m pral la wi babe. Epi m di banm tou pase wè w. Kòman w ye menm chérie? Ou konnen chérie, ou konnen, pa pli mal non gras a Dye. Vrèman vrèman kraze, epwize donk ou konnen fò m te fini avèk dokiman sa yo, m prèske fè nwit lan m pa dòmi. Waw, m pa ti fatig non. Oh my God! M konn sa baby, m konnen w pap pa fatige. Men Bondye konn tout bagay tande. Bondye konn tout bagay. Yon jou wap tèlman repoze, wap fatige a repoze. Ok babe? Pasyans chéri. Wi Tracy, m mande w eske l pa la? Oh Tracy, lè konsa Tracy sipoze rive nan destinasyon l wi. Paske depi maten l leve la, m wè l met yon ti bout bagay anba tèt li epi l pati. Swa l al nan gym, oubyen l al kot mennaj li a lòt bò a. Ou konprann? Ah Tracy gen mennaj epi antanke bon zanmi m li pa menm di m sa menm humm antouka kiyès ki mennaj li la menm si m byen konprann ou fè konesans. Oh baby ou fè m sezi ou pa janm konn si Tracy gen mennaj kounya e mwen wap mete m devan wap mete m devan. Paske Tracy e kouzin mwen li ye a, ou panse m pral fè jalou pou li? E Tracy avè ti patnè, ti pastè anlè a yo rele Valdo a, e l renmen. B, apa w sezi? Kisa w gen la? Baby, baby banm di nou e nap wè talè, talè tande paske m gon e m gon bagay enpòtan m pral jere la, lè an rive sou mwen tande, nap wè talè baby. Oh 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 Gade gade kijan fi a disparèt sou mwen mesye Mwen ki gentan ap aranje kòm la menn bagay bagay ou konnen Rete m sezi. Mezanmi mezanmi gad kote m manke pran nan cho Bon pou jan mesye sa konnen mwen manke endispoze devan mesye a wi oh Men pou jan Valdo fèm kwè nan li tou Valdo di m e sèl mwen li genyen Epi kounya la li gentan a Tracy ok m pral voye w lòt bò a kounya la. Mèsi baby mèsi m vrèman apresye sa nan ou m vrèman apresye bon si m pat genyen w si m pat genyen w sa m tap fè se ou k toujou la k toujou ap banm kouraj wi ou konprann sèl ou m genyen wi babe ebyen sa wap fè la chérie ann antre non ann al nan chanm nan nap kite sa pou talè. Pa enkyete w baby map toujou la map toujou la humm men wi ou pa tande ou gentan bezwen al nan chanm humm enben ann al non.